Priyè aswè du samedi 12 septembre 2020. Papa nou ki nan syèl la, se pou yo respekte non w. Se pou yo rekonèt se ou menm ki wa. Se pou nou tout beni non w. Se pou nou leve non w byen wo. Se pou nou adore w. Se pou nou rekonèt ou kòm Dye dè dye, Senyè dè senyè, Avoka dè zavoka, Doktè dè doktè. O Dye damou, se pou tout moun respekte non w. Se pou yo adore w kòm Dye damou. Se pou nou remèsye w, Dye de linivè. Se pou nou remèsye w pou mèvèy ou yo. Se pou nou respekte w, Dye fidèl, Dye de mizèrikòd, Dye de konpasyon. E ke volonte w fèt sou tè a tankou li fèt nan syèl la. Ke volonte w fèt, Senyè, nan pè de famiy sa yo ki te sòti depi maten ki t al chache pen kotidyen, genyen jiskaprezan ki poko jwenn yon rezilta, ki pa konn kòman y ap antre lakay yo. Se pou volonte w fèt, o Dye Toupwisan, nan lavi pitit mwen yo, nan lavi mesye marye m, nan lavi fanmiy mwen, nan lavi zanmi m yo, nan lavi tout antouraj mwen, nan lavi tout sa m posede. Se pou volonte w fèt, Senyè, nan lavi doktè yo nan moman sa, sa k ap reyalize operasyon, sa k ap, Senyè, mete yon enjeksyon nan moman sa. Se pou volonte w fèt, Senyè, nan lavi fanm sa yo k ap akouche, ki nan matènite. Se pou volonte w fèt, o Dye damou, nan lavi timoun sa yo ki fèt prematire. Se pou volonte w fèt, Senyè, nan lavi sa k ap soufri avèk epidemi sa k ap kraze lemonn. Se pou volonte w fèt, Senyè, nan lavi sa k nan prizon yo. Se pou volonte w fèt, o Dye damou, nan lavi timoun ki san manman, san papa. Se pou volonte w fèt nan lavi endiljan yo ki pa gen anyen, ki pa gen ni yon fanmiy, ni posesyon, ki sèlman ap viv nan lari. Se pou volonte w fèt nan sa k ap soufri nan moman sa, ki pèdi yon fanmiy yo, ki an dèy. Se pou volonte w fèt, o Dye damou, sou tè a, nan limanite antyè. Se pou volonte w fèt nan lavi mwen, Senyè. Se pou volonte w fèt, o Dye Toupwisan, nan lavi sa k ap panse mal pou y al fè sa k pa bon. Pen nou bezwen chak jou a, o Dye Toupwisan, ba nou li jodi a. Wi, Senyè, ou menm ki Yawe Jire, ou menm ki Plobeye. Ban nou pen kotidyen. Moun sa yo ki t al travay depi maten, k ap tann kichòy pou yo kapab antre lakay yo pote algo pou pitit yo. Ba yo pen yo bezwen chak jou a, Senyè. Gen moun ki leve depi maten jiska swè, yo pa jwenn anyen pou yo mete nan bouch yo ni pou yo bay pitit yo. Gen k ap mouri grangou, Senyè. Ba yo pen yo bezwen chak jou a. Padone fòt nou yo, Senyè, menm jan nou padone lòt yo ki fè nou peche. Padone nou, Senyè, paske nan pale nou, nou peche. Nan mache nou peche. Nan aksyon nou, nou peche. Nan gade nou, nou peche. Nan panse nou, nou peche. Ede nou a padone lòt yo ki fè nou kichòy. Delivre nou, Senyè, de tout sa ki mal, sa ki sòti depi maten k ap antre lakay yo, k ap pase nan zòn ki fè nwa. Delivre nou de tout sa ki mal e akòde nou yon bòn nwi e yon somèy de reparasyon. O non de Jezi.